Nou se Centrale à Une. Bonswa, e Centrale à Une, non pa m se Maxime Derna. Mwen se yon jèn gason ki fè pati tab konsètasyon Sodo. E anplis, mwen se yon militan angaje e anndan komin Sodo. E nou menm n ap fè politik e anplis n ap fè sosyal tou. E jodi a m trè kontan pou m fè yon ti pale avèk Centrale à Une e m vrèman ankouraje Centrale à Une, m felisite l pou bèl travay l ap fè atravè e depatman Sant la. E jodi a se yon onè pou mwen pou m pale de pwoblèm ki genyen atravè komin Sodo. E komin Sodo, se yon komin ki la, e ki genyen e de moun k ap travay nan tèt li, nou kapab di ki se lameri. E lameri pa fè travay li ase paske nou gen yon ensekirite jodi a la ki tèlman elve pa rapò avèk vag nou konnen ki genyen nan plèn nan, anpil enkoni ap antre anndan komin Sodo. Men malerezman, e katèl ki la, ki se, ki gen nan tèt li Marie André Ruth Thelus, li pa janm disponib e dispoze pou komin nan, li plis rete a leksteryè, lè m pale de a leksteryè, se Pòtoprens. E pa gen yon nòt ki sòti, pa gen yon chita pale ki fèt avèk notab, avèk polisye, avèk jij de pè tou sa, pou nou konnen kisa k ta dwe fè pou n ta evite e avèk dèzòm ame anndan komin nan. Ebyen jodi a se pa rapò de e tout fè sa yo, tout pwoblèm sa yo ki gen anndan komin nan ke m te jije ke l nesesè pou m te fon ti pale avèk Centrale à Une. E pa pita, avan yè la, gen yon jij de pè e gen dè endividi ki atake l, ki menm frape l e ki menm pote zam ni ale. M panse tout sa yo se de bagay pou nou menm nou pa kapab e pran plezi ladan l. Se de bagay tou nou dwe denonse pa rapò avèk jan jesyon komin nan ap jere a, paske komin nan li mal jere, plis de 6 zan nou gen yon konsèy nan tèt li ki pa gen anyen ki fèt. E nou gen yon plas piblik tou, konsèy la te gen pou l te inogire depi mwa janvye, malerezman jiska mentnan sa poko janm fèt. Epi bagay yo manke klè. E avèk fon ki te dekese pou fè travay sa, nou pa janm konnen ki kantite de mwayen ki t ap fè travay la, paske pa gen yon tablo ki montre men travay la, men kòman yo ta pral fè l. E anplis nou pa konnen ki fim ki te sou travay la, tou sa. M panse ke tout sa k ap pase anndan komin nan se de bagay ki nan fè nwa pou popilasyon soudlèz la. Jodi a antanke jèn gason militan k ap milite anndan komin nan, nou ta renmen wè yon lòt Sodo, ebyen ke nou di ke li nesesè pou nou fè yon ti pale atravè de tout deriv lameri ap fè anndan komin nan. Lè nou ap pale de deriv ke konsèy minisipal sa a li fè, e pa bliye nou gen yon konsèy ki avèk 2 manb, te gen youn nan manb yo ki te mouri, ki te se Egnol Maxime, jodi a nou gen Marie André Ruth Thelus, e aprè nou gen Frégis, e tout moun konnen sou Tizòm. Men tout travay k ap fèt yo, èske nou toujou wè nou, daprè enfòmasyon nou ke nou menm nou rekeyi, travay sa yo pa fèt de konsè avèk Tizòm ki vin pase pou dezyèm manb, paske aprè lanmò Egnol te vin genyen yon, yo te vin ajoute yon lòt manb, men lòt manb la pa t renmen fòmil de moun sa yo, li te bay vag, li pa t aksepte pou l te entegre gwoup la. Ebyen, deriv ki genyen jodi a la, gen yon pwoblèm k ap pase atravè komin nan, ki se deriv mache piblik la. Sodo pa gen mache piblik, Sodo pa gen plas piblik, jan m di w y ap travay sou li a. Ebyen, pwoblèm mache a, se yon pwoblèm Leta ayisyen via avèk meri, te gen yon konsèy minisipal ki te la an 2003, te gen yon kontra ki te siyen avèk lameri de Sodo e anplis DGI tou sa, avèk yon mèt yon tèren kote ke ansyen mache a te ye a. Ebyen, kontra sa t ap bout 2023, out 2023. Se yon kontra ki te fèt avèk Leta, epi pou kontra sa te vin bout 2023. Ebyen, se bridsoukou, san eksplikasyon, nou tande mache sa, nou wè se konstwi y ap konstwi ladan l, epi yo vin leve mache a kote li a, al mete l nan yon lòt espas, kote ke ki vin toujou gen yon pakèt pwoblèm, e tout jounen nèg a zam ap fonksyone nan mache a. Ò, yon mache piblik, m pa kwè ke tout jounen ou kapab jwenn dèzòm avèk zam, nèg ap vann ti espas pou yon pakèt lajan, san ke nou menm nou pa konnen èske lajan sa yo y ale nan kès lameri oubyen èske y ale nan trezò piblik ki ta pou vin retounen vin jwenn pèp la atravè de sa ke yo menm yo bezwen. Ebyen jodi a nou menm, nou panse ke deriv sa yo fòk nou denonse yo, paske nou pa ka kontinye ladan yo. Yon mache ki la, lameri aksepte antre avèk mèt tèren an sou konplisite ajan enterimè yo, yo vann espas la avèk lòt moun, epi jodi a la se nan goumen pou tande e kote ke yo vle met mache a, se pwoblèm total. Ò, mache sa, li pa genyen anyen a wè avèk yon tèren piblik, se yon bagay prive li ye. Èske Leta, èske lameri pa ta dwe chita pou l planifye avèk mèt tèren an pou yo konnen kisa yo dwe fè? Ebyen, jiska mentnan jodi a, se toujou pwoblèm sa yo nou gen anndan komin nan, pami deriv e katèl sa li menm l ap fè. Aprè sa, nou gen pwoblèm fatra e nou gen pwoblèm materyo ki ap mete atravè ri anndan komin nan. Jiska mentnan, lè pyeton ap pase, nou prèske pa ka jwenn wout pou nou sikile alèz. Moto kapab frape moun, machin kapab frape moun. Lè materyo yo mete, yo pa janm retire yo. Materyo yo konn rive fè nenpòt 2, 3 mwa nan lari a, pa janm gen anyen ki fèt. Nou panse ke tout sa yo se de bagay nou menm nou pa ka aksepte ladan yo, nou pa ka aksepte komin Sodo l ap mache jan l ap mache a, fòk gon lòt bagay ki pou fèt pou komin Sodo soti nan enpas li ye a. Ebyen, nou genyen Montay Tèrib osi, Montay Tèrib nou genyen ki se katriyèm seksyon anndan ki fè pati komin Sodo. Paske se 4 komin ki fè komin Sodo an swa, e nou genyen katriyèm seksyon an ki bòne avèk Kwadèboukè, avèk depatman Lwès, e nou panse ke jodi a tou le 3 manm konsèy kazèk yo, yo abandone seksyon an. Jodi a, popilasyon Montay Tèrib la pa konnen ki sen pou l rele, li pa konn kiyès pou l rele, paske yo lage de bra balanse. Nou gen mache Rechimo ki se yon mache pami 2 mache ki genyen nan katriyèm seksyon an. Mache sa se la yo vann bèt. Ebyen, jiska mentnan, mache sa, nou gen anviwon 3 vandredi, mache a pa ka vann bèt paske pa gen moun ki pou fè papye bèt yo. Kazèk yo abandone via avèk yon ensekirite ki genyen nan katriyèm seksyon, paske gen de zòm ame k ap sikile avèk de gwo zam nan men yo, k ap bay kazèk yo presyon, ebyen kazèk yo oblije abandone. Nou menm n ap mande fòk si te Leta ayisyen, Leta santral ta fè yon travay le pli rapidman posib pou yo ta konnen kisa y ap fè avèk komin Sodo, paske komin Sodo jiska mentnan la li lage pou kò l, e seksyon yo lage, seksyon yo abandone, komin nan abandone, pa gen yon travay k ap fèt de konsè avèk lameri e anplis e konsèy e kazèk yo pou omwen yo ta wè ki sekirite ki ta dwe pote atravè seksyon yo. Ebyen jodi a se sa ki pouse nou, nou menm antanke militan, antanke sitwayen anndan komin nan, antanke jèn k ap gade sa k ap pase anndan komin nan, nou di nou pa ka aksepte yo, nou menm nou dwe denonse yo epi pou gen solisyon ki pou pote. Nou gen yon lòt pwoblèm anndan tribinal ki nan komin Sodo a. Tribinal la, li genyen 2 jij de pè ladan l, se 3 jij li ta dwe genyen, men jiska mentnan se 2 jij nou genyen. 2 jij sa yo, tribinal la pa gen sekirite ladan l. Si jij yo ap tande yon afè oubyen ap tande yon moun, si nenpòt moun pa vin pran moun nan devan jij la, se paske len konnen lòt, komin Sodo, tout moun konnen moun, sa k fè sa pa rive pwodui. M panse ke fòk Leta li menm aranje yo kou mèt Janjak pou yo mete sekirite nan tribinal li, paske jij yo nan ensekirite atravè tribinal la. E anplis komisarya Sodo a, li gen 3 grenn polisye ladan l, alarigè konn genyen 2 pafwa. Ebyen 2 polisye sa yo, yo pa an mezi, yo pa gen ase de mwayen nan men yo pou yo ta travay anndan komin nan, paske nou konnen komin Sodo se yon komin ki gen anviwon 60 a 70 mil moun k ap viv ladan l, ebyen 2 oubyen 3 grenn polisye ki pa gen mwayen nan men yo, ki gen 11 oubyen 12 sèlman, m panse fòk Leta santral aranje yo kou mèt Janjak pou yo pote yon solisyon atravè tout pwoblèm sa yo. Jodi a, ensekirite nou gen anndan Sodo a, e se yon travay lameri de konsè avèk lajistis. Idèm pou komisè Mirbalè a, li ta dwe gen je louvri sou komin Sodo atravè de patwouy pou yo mete de patwouy anndan komin nan pou omwen ta vin gen plis sekirite anndan komin nan. Paske jodi a la, nenpòt moun ka fè nenpòt sa yo vle paske yo santi yo chèf, pa gen anyen k ap fèt. Paske jodi a la, mwen menm, m voye yon mizangad bay Leta pou Leta, komin Sodo, li dwe priyorite yo nan moman n ap pale a. Nou se Centrale à Une.